Nou pa pi entelijan ke tout moun, mesye, ok? Mwen se yon atis k ap fè biznis mizik, kondisyon yo gen dwa pa bon pou mwen. La sèl choz ke m ap di nou, lè m ap fè kreyòl la enposib la, se mwen k ap fè kòb la. Se. Enjoy mwen. Epi bon kounya men gon diskisyon la. Ti Josenie de kreyòl la, li rale kò l. Li di konsa ke kreyòl la pap kapab al jwe, ok? Akoz yo pa vle ba l jwe an premye. Vwala. Mwen m bezwen al enjoy mwen. Wè, ou konprann wi. Non, li vle pou l jwe an dènye, ou konprann wè. Vwala, li pa Li vle pou l jwe an dènye, ou konprann se byen posib pou l jwe. Wè, wè. N ap tande BET avan, wè. Wè. Se pa nan konkou w prale kòm se nan je olenpik. Wi. Ou al chache chanpyon. Philippe Jasmin peye nou tou lè de. Konprann? Kareman. Epi m on bagay tou. Wi. Enposib se moman l. Djaz la. Kit ou pa renmen l ou pa, se moman l sa. Moman l. Wi, e sa. Ti Djo menm lè w te mennen Caroline Vilain. Wi, sa papa. Nan Enposib. Wi. W ap wè l kite w kanpe l al fè foto Medjy. Oh. Ou pa ta lage l konsa, ou pa ta lage l konsa. Menm lè w wè madanm ou ye. Wè men w vle pou nèg la peye ba li. Philippe Jasmin peye Enposib li peye w. Se li k pou di ki moun k ap jwe an premye. Ou konprann? Se yon pwomotè, tande. Wi. Si w gen pwoblèm a Medjy, Wi. se bagay pou jere apa. Kareman. Sa vle di w manke pwomotè a. Fini. Peye nou. Alèz. Fò nou jwe bal la. E si se kòb la pa kont? Wi. Non e pa pwoblèm lajan. Kòmsi men sa k pase kreyòl la nan tèt pa l, o wi l la lontan Enposib pa gen dwa vini. Se egri l egri de Enposib wi. Se egri l egri. Kareman. Bonjou tout moun, m ap fè ti videyo sa quickly maten an pou mwen te nan yon sijè ki daktyalite la, Enposib kreyòl la. Rapidman m ap di nou ke lè m t ap pwomote Enposib, lè sou paj IG m m ap chante mizik Enposib, lè nan tout entèvyou m m ap mansyone Enposib, lè m ap fè anivèsè mwen ke mwen pran Enposib pou ouvè bal, nou youn pa t la. Pa gen youn nan medya ke m wè jodi a k ap alimante tout buzz sa a ki genyen an ki te la. Ok? Donk, nou, dayè nou menm nou pa t kwè nan pwojè a, nou pa t menm kwè nan pwojè a. Ok? E m se youn nan mizisyen k ap di sa depi anvan, Enposib ap vini a tout vitès, e fò n veye ti mesye yo, paske ti mesye gen talan, ti mesye yo bon. Ok? Now, n ap alimante yon afè de, nou konprann nou ka met de djaz sa yo anfas, m ap di nou byen. Enposib ka rele kreyòl la, kreyòl la ka rele Enposib nenpòt lè pou yo òganize bal yo. Nou pa pi entelijan ke tout moun, mesye. Ok? Mwen se yon atis k ap fè biznis mizik, kondisyon yo gen dwa pa bon pou mwen. La sèl choz ke m ap di nou, lè m ap fè kreyòl la enposib la, se mwen k ap fè kòb la. Se nou k ap fè kòb la. Se Enposib a kreyòl la k ap fè kòb la. Nou merite l. Se tou. Nou pa bezwen bay tout moun ki fache, ba yo yon byè.